Bonjou oubyen bonswa, sa depan de kilè wap gade videyo a. Jodi a mwen pote pou nou kèk detay ke petèt ou ka pat konnen de diktatè sa ki se Kim Jong Un, lidè siprèm peyi Kore di Nò a. Daprè kèk enfòmasyon, yo ta fè konnen ke Kim Jong Un fèt le 8 janvye 1984 nan vil Pyongyang, Kore di Nò. Men anpil moun kwè ke li gen 37 an e ke li fèt le 8 janvye 1983, menm ke pa gen okenn enfòmasyon ofisyèl, men fonksyonè entelijans Kore di Sid yo konfime ke 1983 se ane reyèl ke Kim Jong Un te pran nesans. Kim Jong Un te nome ofisyèlman lidè siprèm Kore di Nò apwè fineray papa l, Kim Jong Il, le 29 desanm 2011, pa frè li Kim Jong Nam ki li menm te prezidan Asanble Siprèm pèp Kore di Nò a. Ou menm kap gade videyo sa map mande w tanpri abòne ansanm avèk paj la pou w ka jwenn tout lòt bèl enfòmasyon map gen pou vini ansanm avè l pou ou. E si w te gentan fè sa deja mwen di w mèsi. Tanpri pa bliye bay yon like, pataje l epi kòmante l. Kim Jong Un posede tou tit prezidan Pati Travay Kore di Nò a. Li se sekretè jeneral pati a tou. Li se prezidan Komisyon Santral oubyen kòmandan siprèm lame Kore di Nò a. Diktatè sa a se yonn ki pa pran lavi moun pou anyen e men l pa tranble pou egzekite nenpòt moun ki ta vle bay pwoblèm nan lidèchip li a. Li egzekite yonn nan pi wo ofisye nan lame Kore di Nò a pou sèlman paske ofisye sa pa t onore lanmò papa l pandan 100 jou. An 2013 li te egzekite tonton l e bay lòd pou egzekite plizyè lòt kolaboratè nan fòs ame Kore di Nò a. Apèn li te gen yon mwa nan tèt pou nan tèt peyi a, li touye 80 moun an piblik. Laplipa nan moun sa yo pou paske yo t ap gade kèk pwogram televize an peyi Kore di Sid an kachèt. Nan sa ki te pi tris la, nan ane 2013, li fè egzekite eks mennaj li Young Song Wol avèk 11 lòt kamarad nan yon gwoup de dans, sèlman paske li pa t renmen dans ke moun sa yo t ap fè a, li twouve se yon bagay pònografik, yo vyole lwa anti-pònografik nan peyi a, ebyen li fè touye tout 12 moun sa yo e arete rès yo ak fanmi viktim yo mennen yo fè travay fòse. Pi ta nan mwa fevriye 2017, Kim Jong Nam, frè Kim Jong Un, menm sa ki te nome l kòm lidè siprèm peyi Kore di Nò a, te atake nan ayewopò entènasyonal Malezi, te mouri touswit nan wout pandan yo t ap mennen l lopital. Ebyen fonksyonè entelijans Kore di Sid ak Ameriken espekile ke Kim Jong Un te bay lòd pou asasine frè a e lanmò sa te sèvi sèlman pou ogmante sispèk nan mond la sou lidèchip li nan peyi Kore di Nò. Le 30 jiyè 2020 ki sot pase la, Kim Jong Un fè fizye 5 fonksyonè nan ministè ekonomi an, sèlman paske yo te fè kèk kòmantè kritik sou fason diktatè a ap dirije peyi a, pandan 5 fonksyonè sa yo t ap sene ansanm. Yo te pale de ekonomi peyi a ki trè ba, donk yo twouve yo nan nesesite pou yo chèche koperasyon entènasyonal. Ebyen kòmantè sa yo te rive jwenn siperyè yo e polis sekrè ebyen King te fache anpil touswit li fè arete yo e fizye yo. Anplis li fè pran fanmiy tout 5 viktim sa yo mennen yo nan chan prizonye politik pou fè travay fòse. Diktatè sa se pa yonn ou ka jwenn twòp gran enfòmasyon sou li fasil. Men gras a Business Insider mwen pral ban nou kèk detay sou vi de liks ke diktatè sa ap mennen pandan ke lavi sitwayen Kore di Nò yo yo soumèt a yon kontwòl egzotif de gouvènman, kèlkeswa aspè, e anpil nan yo ap viv nan yon kondisyon maksimòm de povrete. An 2012, ane ke King. Jong-un asime chaj lidè siprèm Kore di Nò a, ebyen lajan ki te konn gate nan byen peyi a pa ane ogmante de 300 milyon dola a 645,8 milyon dola pou li menm sèl. Li marye avèk Ri Sol Ju, yon chantez ki trè popilè nan Kore di Nò. Malgre Kore di Nò nan yon gwo kriz ensekirite alimantè ebyen Kim Jong jwi chak jou manje ak bwason ki ekstrèmeman chè. An 2016, li gate yon milyon dola sèlman pou enpòtasyon alkòl. Li posede yon yat ki koute 6 milyon dola. Li gen pwòp tren prive l pou lè l bezwen deplase de yon vil a yon lòt. Selon Dennis Rodman, yon atlèt de NBA ki se zanmi diktatè a, li di Kim Jong Un renmen pase vakans li nan yon zile pwive ki konparab avèk Ibiza o Hawaii. Selon DPRK, Kim Jong Un aprann kondwi depi a laj de 3 zan e mak machin favori li se Mercedes-Benz. Kim Jong Un posede 12 rezidans de liks, men li viv prensipalman nan vil Ryongson, nan yonn nan rezidans ki konsidere kòm palè prezidansyèl kote papa l Kim Jong Il t ap viv tou. Rezidans sa gen tout komodite ke lidè a ta kab bezwen, anpil espas, gran jaden, gran pisin, li menm gen yon liy tren soutèren pou l kapab estasyone tren pwive l la. Majorite pi bon wout ki konstwi nan Kore di Nò gen aksè pou ale nan rezidans diktatè a. Li menm genyen tèren gòlf pou l kapab pase tan l, pran plezi l lè l bezwen. Se vwala, se konsa ke diktatè sa li menm l ap byen pase pandan rès popilasyon an ap viv nan mizè. Se la mwen mete bout nan enfòmasyon sa. E si w te renmen videyo a, m ap mande w tanpri abòne, bay yon like, pataje l, sa ap sèvi nou anpil. Bye, n ap kwaze nan pwochèn videyo.